Ayisyen, Ayisyèn, èske nou konnen ke 99 pousan moun ki mouri akoz chanjman klimatik yo, se moun ki nan peyi pòv yo? Ayiti fè pati de peyi ki plis ekspoze a pi gwo risk yo. Nou chita sou de blòk glas nou, n ap kreye enstabilite nan peyi a chak jou. Epi, ensekirite alimantè la ap agrave. Sitiyasyon moun ki pi pòv yo ap agrave. Politisyen deklare tankou politisyen non deklare ap fè rechinya pou pouvwa. Sa k ap dirije yo menm di pa anmède yo. E yo pa dakò pou yo pran leson nan men pèsòn. Moun ki gen konpetans nan domèn nan ap bay tout ekskiz ki egziste pou lemoman. Tout moun ap tann lè bwa a mare pou de bon pou yo vin fè sipèsta. Mwen ta swete pou nou pran konsyans, pou nou kòmanse aji, pou nou evite plis dega. Paske, qu'on le veuille ou non, ap gen dega.